Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Deja mwen envite nou pran plas paske nou pral pale, mwen vini ansanm avèk yon bèl reyaksyon pou nou. Mèsi a nou tout ki te kòmante nan dènyè videyo nou yo. Mèsi a nou menm ki te pataje videyo nou yo, ki te like, ki te voye yon moun anplis vin fè pati de team sa. Men avan nou kòmanse ansanm avèk videyo a, n ap kite nou ansanm avèk yon ti poz, epi n ap retounen touswit. Rete branche. E wi, de retour après la pause, nou diw mèsi dèske ou toujou ansanm avèk nou, ou toujou ap swiv veye kòmsi chak lè nou wè notifikasyon monte pou nou vin gade kisa Tayou la Luchadou la pote nan bokit li pou nou. Ebyen, jodi a, jan nou ka wè nan tit la, jodi a nou pral pale swit ansanm avèk dènyè reyaksyon nou, piske se 2 gwo koup k ap fè yon travay ekstraòdinè, ki mete tèt yo ansanm pou yo fè yon voye sinema a monte, e ke nou te pale dènyèman de koup Fedlion, jodi a nou pral pale de koup JS. Ki enpresyon mwen genyen de koup sa? Nou pral pale de sa. Byen avan, JS ki sa l vle di? Nou wè se yon senbòl ki sinifye yon koup, sètadi Jenny Queen e Strong. 2 premye lèt non e aktè moun yo, Jenny Queen ki se G, e Strong ki se S. Ok, yo mete ansanm, ki fòme JS. Ebyen, ki enpresyon mwen genyen de moun sa? Dayè, m p ap fè videyo sa twò long. Reyaksyon m yo, m pa renmen fè yo twò long. Ki enpresyon? Mwen wè se son de, kòmsi se son de zèt vrèman increíble, kòm on di an espanyòl, vrèman esepsyonèl. Paske pou jan mwen wè n ap kalomniye yo, pou jan mwen wè n ap manipile yo, kòmsi nan fason pa nou, pou jan mwen wè kòmsi n ap joure yo sou entènèt la, ou wè yo still ap fè afè pa yo, yo still ap travay de konsè antre yo, yo still ap mete de bèl pwodui pou nou, pou nou konsome. Dayè mwen vle fè nou konnen, sispann pran batay e Strong pou li, sispann pran batay Fednaelle pou li, paske moun yo ase mature pou yo jere sa antre yo. Dayè yo gen timoun ansanm, sispann mezanmi, sispann mete moun sa yo tankou se yon twazyèm gè mondyal ki deklanche. Ok, paske si nou di nou renmen koup Fedlion, sipòte koup Fedlion, sipòte l, gade videyo l yo, pataje l yo, pou non sa toujou ap bouyonnen nan zòrèy nou, pou lè nou tande Fedlion pou nou di yes, nou renmen koup sa. Men lefè ke n ap joure Strong, n ap di Strong, ou te dwe fè sesi pou Fednaelle, ou te dwe marye a Fednaelle, ou te, fò nou gentan wè, nou pa wè chak lè moun sa yo, yo twouve yo ansanm, toujou gon pawòl anpil k ap fèt, toujou gon bagay k ap di sou entènèt la, yo pa match, yo pa fèt pou te ansanm. Yes, gon bagay ki pase antre yo, yo t ansanm, timoun fèt, dja, nou kontinye move on, move on, nou pa gen dwa still ap rete kòmsi nou toujou still ap panse pou moun yo, alòske yo chak moun sa yo, yo fè vi pa yo. De ce fait, koup sa mwen wè se koup ki vrèman match paske yo gen matirite. Paske se pa tout moun ki ka kenbe kòmsi presyon n ap fè sou yo. Paske ke m pa kache di nou, paske m konn ap gade kòmantè n ap fè sou moun sa yo, m frikat, m di kijan, hey, kijan moun sa yo fè pou jan n ap maltrete yo. Malgre sa, sa rete an montre yon sètèn matirite yo genyen. Malgre tout bagay, wè yo still toujou ap viv pafè lanmou yo, yo pa okipe nou. Yo toujou mete pwodui, pwodui sa fini, yo mete lòt fim, fim sa fini, yo mete lòt fim, eksetera, eksetera. Fò nou apiye sa. Pa antre 5 mèt 50 nan lavi prive moun yo, nan lavi pèsonèl moun yo, paske sa regade moun yo. Vrèman, yo se son des acteurs, men sa pa ba nou dwa kòmsi pou n ap antre pi fon ke sa. Nou la pou n fè des jijman apwopo kòmsi si yo mete yon pwodui, ki yon ti jan manke pwofesyonalism ladan l, la nou te ka di a, fim sa te pi bon pase fim sa, fim sa te pi bon pase tèl feyton, eksetera. Nou pa la pou n di a, moun sa yo te dwe sipoze sesi, yo te dwe sipoze sela. Non, sa revyen ansanm avèk yo menm, e yo menm ki pou konnen èske koup yo a t ap byen mache, èske yo te santi yo alèz ansanm avèk ansyen patenè yo a, Èske kijan yo santi yo? Paske se yo menm k ap viv, nou p ap viv anndan yo. Nou wè moun yo, nou pa konnen moun yo. De ce fait, depi, si nou di, de ce fait, si nou di nou renmen koup Fedlion, fò nou sipòte koup Fedlion. Nou pa gen dwa ap di nou renmen koup Fedlion, piske n ap di konsa si Ricardo t ansanm avèk Fedna, a vle di nou ta renmen yo ansanm alòske je pa nou ba nou ke moun sa yo, yo pa match. Ond yo pa fèt pou yo ansanm. A vle di ke kite moun yo viv lavi yo. Mwen menm, mwen apresye efò yo, mwen apresye travay JS ap fè, travay Strong ap fè nan sinema, paske Strong fè yon, kòmsi travay dur. Mwen menm, mwen kòmanse gade l depi nan La sorcière d'un foyer, men kòmsi m te plis fokis sou li depi nan Je suis enceinte. M di, hey! Mesye sa, kote l sòti? Depi lè sa, m apresye talan l. San pou otan, mwen pa t konnen si kòmsi li te gen yon relasyon ansanm avèk Fedna, si li te gen yon relasyon. Sa pa regade m. Sa k regade m mwen menm se le fè ke li fè bèl feyton, li travay pwodui l yo, li mete yo sou yon standa, tout kalite moun ka gade l, ameriken an vini l ap ka gade fim li, e tout nasyon ewopeyen ap ka gade l, tout nasyon afriken k ap fè yon ak, kòmsi travay ekstraòdinè nan fim yo, ap ka gade l, se sa pou nou mete, se sa pou nou konnen, nou pa gen dwa pou n ap foure zo nan kalalou mezanmi, moun yo fè vi yo, nou pa gen dwa kòmsi ap lage yo nan yon moman pou yo kòmsi antre yo pou yo deklanche yon twazyèm gè mondyal. Non, ok, se te reyaksyon pa m sou moun sa yo, moun sa yo byen match felisitasyon a nou menm paske nou konn kijan pou nou mennen vi nou, nou pa kite se moun k ap mennen vi nou pou nou, men se nou k ap mennen vi pa nou, malgre tout sa k pase sou entènèt la, malgre jan yo pale nou mal, sa byen fè m mal, men nou menm nou still toujou ap viv pafè amou nou, nou still toujou ap kòmsi goumen pou rèv nou, e sa k pi enpòtan, e m kwè n ap rive lwen nan sinema. Bravo a nou menm, bravo, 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 ke E lanati pran nòt pou nou, li make sa pou nou, li make ke e travay nou yo pa p an ven, paske yo toujou di depi moun travay w ap rekòlte, e ke nou rekòlte e bon bagay nan vi nou, nan domèn nou ki se domèn atistik lan, ke nou rive lwen ansanm avèk vi nou, ke nou rive lwen ansanm avèk sinema ayisyen an. Se te sa m te pote pou nou, bravo à vous deux, bravo à koup Fedlion, bravo à koup JS, bonne continuité. Se te zanmi pa nou ki te fè reyaksyon sou sa, Tayou La Luchadora. Mwen ba nou randevou yon lòt lè, au revoir à la prochaine.